Jodi an, nou pral pale de 5 bagay ou ta sipoze fè lè w fin fè bagay. Woy, m bliye salye nou. Bonsoir tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? Sijè a tèlman enteresan, m menm bliye salye nou. Jis avan nou rantre nan sijè a, nou konnen nan sosyete nou an, anpil nan nou rezime fè bagay kòmsi se yon bagay ki tabou. Depi w pale de fè bagay kòmsi se yon bagay, se yon mistè li ye pou yo, swa yo gentan rezime w, ou se yon moun ki devègonde, ou se yon moun ki pa edike, blablabla, anpil bagay. M pa konnen depi w pale de fè bagay yo pran l konsa, men ki pa sa ditou, ditou, ditou. M pa kont fwa kretyèn yon moun. E anplis tou, moun ki marye yo, depi w gen fwaye pou w kapab pran swen fwaye w, pran swen koup ou, ou sipoze fè sa yo, se bagay ki esansyèl, nou sipoze konnen pou nou fè, nou dwe fè yo, nou pa ka kòmsi aksantye nou sou jan sosyete a wè nou. Nou oblije di w sa ki bon yo, sa k ap nòmal pou ou, k ap pèmèt ou rete an bòn sante yo. Donk pa rezime tèt nou pou fason moun pral di konsa ke fè bagay se sesi, fè bagay se sela, men l konte paske se yon bezwen fizyolojik li ye. Jiskaprezan m pa kont fwa kretyèn yon moun, aprè ou fin marye pou w fè bagay, e anplis nou pa konnen tout moun k ap gade, gen moun ki marye ki gen fwa yo, gen moun ki gen koup yo, tout sa yo m panse se bagay ki gen rapò avèk nou menm nou sipoze fè yo, pa rezime tèt nou paske fè bagay se sesi, fè bagay se sela ok. M espere nou konprann, ann al gade videyo a avè m. Jere sante m, jere sante w, jere sante n. Nimewo 1, Premye bagay ou sipoze fè lè w fin fè bagay se al pipi. Mwen di al pipi. Poukisa w sipoze al pipi lè w fin fè bagay? Nou gentan ap poze tèt nou kesyon sa a, e pa vre? Depi w fin fè bagay ou sipoze al pipi paske gen echanj bakteri ki fèt nan moman relasyon an. Nan moman w t ap fè bagay la, gen anpil bakteri ki libere. Donk, pou ou menm ou kapab elimine bakteri sa yo, ou sipoze al pipi, ni fi a ni gason an. Nou sipoze pipi paske se pipi a ki mwayen deliminasyon bakteri sa yo. Yn fwa ke ou konnen tout bagay fini, nou pa nan yon dezyèm pase, nou pa nan yon twazyèm, tyaske nou fin fè tout sa nou gen pou nou fè, nou fin enjoy moman an, epi ni fi a ni gason an, premye sa pou fè se al pipi. Lòske ou pa al pipi, nou fin fè sèks, nou fin fè bagay, nou pa al pipi, bakteri sa yo yo menm yo vin pa elimine, lè yo vin ap ogmante, ogmante, se yo menm ki pral vin ba nou enfeksyon kounya. Aprè kèk tan, fi a li menm, li pral wè li vin jwenn likid jòn, likid vè, likid blan, kèlkeswa koulè la e ki bay move zodè, se sa yo ki pral vin ba w enfeksyon vajinal, ni fi a ni gason an. Donk, premye bagay pou fè depi w fin fè bagay, se al pipi pou evite enfeksyon. Nimewo 2, Dezyèm bagay ou sipoze fè lè w fin fè bagay se al benyen. Mwen di al benyen. Ok, depi w fin fè bagay ou sipoze al benyen paske nou te an mouvman, nou swe, nou gen gland nou ki se gland sudoripar k ap fè nou swe, swe, swe. Yn fwa ke n ap swe, n ap swe, n ap vin bay movèz odè. Donk, ou menm ou fin fè bagay ou bezwen santi w konfòtab, fòk ou al benyen. Medam yo, se fè twalèt nou, si tout fwa nou pa nan yon milye nou ka benyen, fòk nou fè twalèt nou. Si tout fwa li disponib, ou ta jwenn yon ti dlo ki tyèd, ou menm fi a oubyen gason an, nou ka toujou fè twalèt nou avèk yon ti dlo ki tyèd ka pral pèmèt eliminasyon bakteri yo. Fòk nou benyen depi nou fin fè bagay paske odè la li pap agreyab pou nou ka santi nou konfòtab, se benyen oubyen fè twalèt nou, lave bagay yo. M konnen gen moun ki di ki annik pran yon ti papye ijyenik oubyen yon ti sèvyèt pou yo esiye, se pa esiye, se Lave bagay la depi w fin fè bagay se lave l se pa esiye ok. Nimewo 3, Twazyèm bagay ou sipoze fè lè w fin fè bagay se bwè yon vè dlo, bwè yon vè dlo. Gen moun ki di dlo glase, gen moun ki di dlo cho, esansyèl la se bwè yon vè dlo. Lè w bwè vè dlo sa kisa l pral fè? Ou konnen tout tan w bwè dlo se tout tan w pipi anpil. Donk, lè w bwè vè dlo sa a, li menm li pral pèmèt ou elimine rès bakteri ki te rete anndan w lè w te fin pipi premye pipi a. Men, lè w fin bwè vè dlo sa a, lòt pipi ou pral pipi yo, li pral pèmèt ou elimine tout rès bakteri sa yo. Donk, esansyèl la, depi w fin fè bagay, twazyèm bagay pou fè, se bwè yon vè dlo. Nimewo 4, Katriyèm bagay ou sipoze fè lè w fin fè bagay, se verifye kapòt la. Byen antandi, si w te itilize kapòt, E w konnen fò w itilize l. Ou konnen ki danje li gen ladan l. Brèf, fòk nou itilize kapòt lè n ap fè bagay, jis pou nou evite maladi nou ka pran nan fè bagay e tou pou nou evite ansent avan lè. Poukisa ou sipoze verifye kapòt la lè w fin fè bagay? Kapòt la konn chire. Lè l chire, ou pa verifye sa, rès moso plastik la li menm li rete anndan fi a. Gen moun depi yo fin fè sèks, menm semèn nan ankò yo retounen al fè sèks. Lè konsa moso plastik sa ki te rete anndan fi an, tout tan sa l ap antre an pwofondè. L ap antre an pwofondè, sa vin koz fi a pral devlope enfeksyon pi devan e anplis li kapab rive enfètil. Lè m di enfètil, sa ka vin koz li pa ka fè timoun. Donk li esansyèl pou nou verifye kapòt la lè nou fin fè bagay. Kenbe l anlè, gade pou nou wè èske sa k ladann nan p ap sot tonbe, pou nou si ke li pa chire. Lè l chire, li ka bay enfeksyon, fè moun nan pa ka fè timoun, e answit ansent avan lè, nou konn sa deja. Donk verifye kapòt yo, verifye yo lè nou fin fè bagay, ok. Dènye bagay nou pote pou ou ki se nimewo 5, se manje yon ti bagay. Yon fwa ke w fin fè tout mouvman sa yo, ou te nan tout bagay sa yo, ou ap pèdi kalori, w ap fè mouvman, li pa bezwen anpil, depi w fini se manje yon ti bagay. E medam yo, lè mesye yo fin fè tout sa yo gen pou yo fè pou yo fè pou nou, nou sipoze prepare yon ti ji, prepare yon ti bagay pou yo davans, paske nou konnen yo pèdi kalori, yo, yon fwa ke nou santi bagay la te bon, nou santi nou te retwouve nou, nou sipoze prepare pou yo, prepare pou yo. Ok, se 5 bagay sa yo nou te gen pou nou te pataje avèk ou konsènan lè w fin fè bagay ou pa dwe neglije, ou sipoze fè yo. Epi tou nan relasyon nou lè n ap fè sèks, se pa di konsa depi m satisfè sa fini. Fòk ou kesyone moun nan, est-ce que ça va, est-ce que, kòman w te wè m pèfòme, èske w wè tout bagay te nòmal, èske w te santi w byen, se pa di depi w satisfè sa pa gade w pou moun nan, non se yon koup nou ye, ou sipoze satisfè moun nan, moun nan sipoze satisfè w tou, donk e pa tèt ou sèlman, fòk nou pale, pale, echanje ide, pou youn ka konnen èske moman sa a te bon ni pou li, ni pou ou. Ok, mwen remèsye chak grenn moun ki te sakrifye tan yo pou yo te gade videyo sa a. M espere n ap wè ankò pou yon lòt pi bèl videyo. Babay tout moun, mèsi!